E kòman nou ye Facebook? E aktyèlman la nou la on kote, kote y ap fè mas nòmalman ki gen tout mwayen de pwoteksyon e avèk drapo e ki nòmalman nou kapab swiv kijan Ayisyen yo ap travay. Y ap fè mas. Ou menm nòmalman ou ta bezwen yon mas, rele pou pran òdè pa w la. E yo vann an gwo, yo vann an detay. Yo vann an gwo, yo vann an detay. N ap swiv sa, kijan nòmalman jèn yo ap travay. Ou menm ki gen dwa Washington, ou ka Brezil, ou ka Chicago, w ap just rele pou pran òdè w la. Nou mete nimewo telefòn nan. Ou ka WhatsApp available, e pa vre? WhatsApp available, w ap wè kijan travay la ap fèt. Kote e se konpayi ap travay la. Sa vle di, yo fè, yo pa sèlman fè ansanm avèk drapo ayisyen an, yo fè avèk drapo Brezil, yo fè pou tout nasyon. Sa se sa e pou nursing home yo. Nòmalman, w ap wè sa, li, n ap swiv yon mas k ap fèt, nou wè gentan gen 21 moun k ap swiv. N ap wè yon mas k ap fèt aktyèlman la avèk drapo ayisyen. E ki garanti ki genyen? Sa vle di, n ap swiv e n ap wè premye pati a li mete sa. Sa se drapo ayisyen an, n ap swiv byen. E pataje videyo a, pataje videyo a. E w ap wè kote li mete bagay plastik la. Sa e plastik la l ap mete la. Ou menm ki pral mete li pou l kapab antre nan zòrèy ou. Epi w ap wè kisa ankò li mete ankò. Pataje silvouplè, pataje, n ap wè kounye a kijan e sa ki vin rete nòmalman. Nou gen talan, gen bagay nou pa bezwen al Lachin. M pa wè pou ki rezon prezidan Jovenel nòmalman voye 18 milyon dola ameriken Lachin, epi nou gen jèn ki gen talan, nou gen jèn ki gen talan ki ka ba nou mas pou, yeah, e mas sa yo nòmalman nou gen la yo, yo kapab lave, ou pa just ka mete l, epi se sa ki vin genyen. Kounye a, swiv byen jan mas la ap fèt la, n ap swiv kijan endistri pa nou an, epi n ap swiv yon lòt bagay ankò. Se filtè la. Sa se filtè, sa se filtè li mete nan mas la, ou wè. Sa se filtè a. Ou wè jan filtè a fèt, se filtè a li mete kounye a. Sa se filtè, pa yon bagay ke w just mete nòmalman, ou panse yon bagay ki fèt konsa, konsa, ou pran filtè yo mete kounye a, apre ou fin mete drapo a, yo mete filtè a nòmalman, e ki kote nòmalman ou pwoteje, e kèlkeswa, menm lè yon moun kapab, w ap estène, li pa ka soti deyò. Li pa ka pèse. Li pa ka pèse l. Li pa sèlman fèt avèk drapo a. Gen moun ki rive a wè bagay la, yo di, a, s on drapo li ye, li pa pwoteje. Non, li pa yon drapo, li gen filtè. E se la nou vin dekouvri, ou menm, e 100 pou 100, filtè sa a, n ap gade la, li 100 pou 100 koton. Li 100 pou 100 koton. Ou menm, kèlkeswa kote w ye a, rele nan nimewo sa a pou w kapab òdè mas pa w la. Paske, lave men w se youn, li vrèman enpòtan pou lave men w. Men lè w ap pran lari a, fòk ou genyen yon mas nan figi w. E n ap gade byen, nou rete la, paske m te di mesye, yo te di m èske w bezwen pran pou Ayiti, m di non. Ann pran drapo Ayiti a, paske live sa n ap fè l pou Ayisyen. Men aktyèlman la gen anpil Ameriken ki vin bay fè mas yo la, yo kote yo mete filtè, yo mete drapo yo, epi menm kote a tout moun nan lari a, y ap pwoteje tèt yo. N ap swiv byen, e n ap swiv bagay yo. Ok, kounye a w ap wè l vin vire l, kounye a, men kounye a nou vin gen yon mas, nou vin gen yon mas nòmalman. Kounye a, e konbyen yon moun kapab jwenn grenn mas sa yo? Yon moun kapab jwenn grenn mas la, li koute 10 dola, men si l ap pran l an kantite, nou bay li avèk 3 pou 25, nou bay li avèk. Ok, yon moun ap pran yon grenn mas, yon grenn mas ou bezwen. Oubyen rele epi w ap jwenn. Ou ka rele, men si w ap pran an mas, an mas, yon grenn mas an mas, w ap jwenn anpil discount. Sa vle di si w ap pran yon grenn, si w ap pran plizyè mas an mas, w ap pran anpil discount. Men si w bezwen yon grenn, li ka yon 10 dola konsa, e pa vre? 10 dola? 10 dola. Sa vle di wè gen anpil travay ki fèt. E nòmalman, e mesye sa li menm w ap wè l ap travay, l ap travay fòm mas yo, l ap travay fòm mas yo. Fè a retire mikwòb yo, fè a retire mikwòb yo ki nan. Lè m fin fè mas la, m pase l. Ok, yo pase li. Yo pase l. Sa vle di la, n ap gade gen diferan. N ap wè gen pou brezilyen, n ap wè gen pou ameriken, e sa e pou yo bay yo sèvi nan nursing home yo. Sa vle di ou bezwen 50, 60, 80, 200 mas, 300 mas, ou ka bezwen 2000 mas, ou mèt vin la, rele kounye a w ap travay la, sa se pou mas y ap prepare, sa vle di mas pou moun blan, lòt nasyon. Sa vle di ou menm ki ameriken, ou ka wè kijan y ap prepare mas yo la. Sa se filtè. Sa se filtè yo mete, sa e filtè sa yo la. ki se 100% koton. Wi, lè w fin fè mas la, ki sa? Lè nou fin fè mas la, nou gen sachè espesyal. Yo mete l nan sachè espesyal. Sa vle di, lè w òdè grenn mas la, ou bagay li, li vin jwenn nou nan yon sachè konsa. Li vin jwenn nou nan yon sachè konsa, sa vle di yon bagay ki vrèman espesyal, ki vrèman sofistike. Sa vle di pa gen jwèt lan sa. Depi w fin resevwa l, ou ka mete l. Depi w fin resevwa l, ou ka mete li. Epi kote yo pase l, sa vle di nòmalman bagay yon jan. E sa n ap gade la, se filtè yo yo mete, filtè yo ki se 100% koton. Sa ki enpòtan, nan moman an, e la, m gen anpil lòt kesyon m pral eseye poze mesye yo, paske jodi a la se nou dekouvri ke se jèn sa yo k ap fè de mas. E konbyen mas nou fè pa jou? Pa jou, ou ka jwenn 200, ou ka jwenn 300. Sa vle di pa jou yo konn fè 200 mas, 300 mas pa jou, 200, 300, sa depan de òdè a. Sa vle di, nòmalman, gen de travay k ap fèt. Se pa sèlman Endyen an nou wè k ap fè mas, nou vin wè ke jèn ayisyen yo, nou an dirèk nan endistri mas la, kote jèn yo ap fè bon mas, e ou menm nòmalman jodi a la, ann wè kijan nòmalman n kapab sipòte. Ou ka kòmanse rele kounye a la pou w kapab òdè mas pa w la, ki vrèman enpòtan, e ki vrèman, e ban m gade. Se pa sèl mas nou fè isi a. Se pa sèl mas ou fè. Kisa w fè ankò? Ou fè kostim tou. Kostim, pantalon, tout bagay. Men se yon bagay m pa wè lontan kote moun bay al fè rad. Se yon tradisyon nou pèdi lontan. Ou konprann sa m vle di w la? Men kouman. Aktyèlman la nou gon maryaj nou ap fè la, men tout enstale la. Sa se maryaj. Nou fin fè tout bagay yo. Sa e pou maryaj, tout sa e pou maryaj. Ok, waw, ban m gade byen, ban m fè yon ti tripotay. Sa se yon ti tripotay m ap fè. Sa yo se kostim yo prepare pou moun ki pral marye. Men sa se pou moun k ap fè kòdonye oubyen kijan? Sa se pou moun k ap mache nan maryaj la. Mache a. Sa se pou moun k ap marye a menm. Oh, sa se kostim moun k ap marye a. Ban m fè yon kout, sa e kostim moun k ap marye a. Sa vle di mesye yo pa la sèlman nan mas sèlman. Oh, oh, eh, eh, lè m ap marye fò m vin la. Eh, fanm a lagita mele. Eh, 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 cheri, ou melon. Eh, kostim nan, m ka, oh, bagay se tèt chaje wi. Gade pou timoun tou. Gade, timoun k ap pot bag la. Hein? Pitit moun k ap marye a. Mezanmi rele kounya. Rele kounya pou n kapab pran mas pa nou an an mas. Pran mas pa nou an mas. E sa ki enpòtan, pataje live la, pataje live la. E kote yo ye? E ou, yo nan Delray, Delray nan West Palm Beach, e pa vre? Delray Beach. Ou ka rele nan telefòn nan epi nòmalman y ap text ou nimewo a, ou menm ki bezwen òdè mas ou a, e nòmalman bagay yo gen tout filtè yo ladan, tout preparasyon, paske pa gen griyen dan. E jodi a la, nou vin wè ke Ayisyen yo ap travay nan yon dimansyon diferan, epi pou nou wè kijan travay la ka fèt. Mezanmi, nou ta renmen ke kounye a, e nou pa bezwen voye an Chin ankò, nou pa bezwen voye an Chin. Nòmalman, ou menm ki bezwen yon mas, ou ta bezwen gen drapo ladan l, ou se yon Ameriken, ou se yon Kanadyen, ou se yon Potoriken, ou se yon whatever sa w te ye a, nòmalman, ou depi peyi w la gen drapo, y ap met drapo a, yo mete filtè, epi li gen tout mwayen de sofistike ladan l, pa gen okenn pwoblèm ladan l. Sa vle di, se konsa nou vin kouvri kèlke evenman, paske sa li vrèman, mesye yo kreye, premyèman, yo fè mas la, e nòmalman, yo fò adapte ansanm avèk kilti ki se drapo. Sa se moun ki kòmanse rele? Alo? Ou rele nan. Yeah. Nou ka rele kounye a la pou n òdè mas pa nou an. Kote ou bezwen 10 mas, w ap pran an gwo. E bay nimewo a. E nimewo a se, e ban m nimewo a ankò. Nimewo a ekri nan, en? Ban m nimewo a pou m ka kenbe l pa tèt. Nimewo a se 561 ankò? 598. E 561 598 32 40. 561 598 32 40. 561 598 32 40. E m oblije refè live la paske tout sa ki pozitif nou la pou n kouvri yo. E mesye yo pa sèlman la pou yo fè mas sèlman, yo si w pral marye ou vle yo koud rad pou la marye. Men èske ou koud rad pou sèlman gason oubyen pou fanm? Ni pou gason ni pou fanm. Oh wi, mesye yo koud rad ni pou fanm ni pou gason. Yo koud rad ni pou fanm ni pou gason. Sa vle di kounye a, jodi a, ou menm ki bezwen mas sa, se mas sa, e ou menm ki fè mas sa? Yeah, yeah. Oh wow, se ou menm ki fè mas sa. Sa vle di mas w ap gade la se mesye yo ki fè mas yo, e bagay ofisyèl, bagay tèt chaje, e pa nenpòt bagay. Jodi a la, m byen kwè ke nòmalman gen biznis, mesye yo pa jou yo ka fè 300 mas, yo ka fè 200 mas. Se yon bagay ki vrèman spesyal. Sa vle di, an nou sipòte sa ki bon, an nou ankouraje sa ki bon, an nou mache avèk sa ki bon, paske tout sa ki bon, li vrèman enpòtan pou nou wè kijan nòmalman sa antre an tèm de pwodiksyon. Wi, 561 598 32 40. Mèsi Guerline Jérôme, mèsi Guerline Jérôme. Mwen menm m te gentan bliye nimewo a tou wi. 561 598 32 40, 561, rele kounye a la, si w ap òde 5 mas, paske mas se yon bagay ki ra, e mas se yon bagay ki vin vrèman espesyal. Jodi a la ti mesye yo la, yo travay anpil, y ap travay san pran souf, e yo pa sèlman rete nan mas. E jodi a la w ap wè ke sa se rad yo prepare pou moun k ap fè ketez nan maryaj yo. Mesye marye a, mwen menm, ban m fè yon bon ti tripotay talè mwen, si m gade, bagay tèt chaje, bagay tèt chaje, bagay tèt chaje, nèg yo konn koud wi, nèg yo konn koud, mesye yo konn koud. Jamayiken li ye tonton. Se Jamayiken li ye. Ok, sa e pou Jamayiken, sa se pou Jamayiken y ap fè l, e kot pa ameriken an, sa se pou ameriken, sa se pou ameriken, e ankò. E sa? Sa se pou brezilyen, sa se pou brezilyen. Sa vle di kèlkeswa mas ou bezwen an, Emily, kot pa ameriken an? Pa ameriken an, m wè gen ameriken ki anba live la. Emily, yeah, yeah, si w bezwen mas ou a, sa e pou nurse. If you a nurse, you can come to get yours. It's very important for you. Anglè ap met pye, anglè m ap chache yo. E sa poukisa li ye? Sa vle di la, nòmalman, ou bezwen mas, men bon mas, men bon mas. E sa ki vin genyen. Kote pa kiben an, y ap chache pa kiben an. Men jodi a la konbyen òdè ou genyen menm? Non, pou jodi a la, mwen gen nenpòt, sa m remèt deja, li ovè. Sa e pou kiben? Sa e pou kiben? Jodi a la sèlman nou fè 150 òdè. Epi sa k ap vin dèyè la, nou kenbe nenpòt. Men chak jou konbyen distribisyon nou fè menm? Non, sa pral depan de òdè la. Sa pral depan de òdè a. Epi gen ti biznis tou ki gen dwa vin pran, y al pa. Gen biznis ki vin achte nan men nou pou y al revann. Ok, sa vle di nòmalman, men an si yon moun vle l senp, li gen dwa pa vle met drapo, li vle l senp. Tankou pa m nan. Yeah, ok, pa w la li vrèman senp. Senp, senp. Yeah, ok, dakò. Yeah. Men m wè n ap tande mizik evanjelik, èske kretyen nou ye? Ah wi, wi. Paske nou gen dwa yon moman k fè n ap tande mizik evanjelik la. Non, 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 se kretyen nou ye. Nan ki legliz ou mache ou menm? E, ki legliz sa rele ankò? Oh, bon. Bon, m pran kou. Non, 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 non. Ou bliye non legliz la. L'église de Dieu de la nouvelle génération. Ok, sa se pou kiben. Sa se pou kiben. Pa gen jwèt. E nòmalman sa se filtè yo. Fon ti pale moun yo de filtè a. Filtè a. Filtè a, enpòtans filtè a genyen, ou pa ka annik pran twal la, menm lè twal la se 100 pou 100 koton li ye, ou pa ka annik pran twal la pou annik mete l epi pou moun nan pran l met nan vizaj li. Filtè a li menm li pwoteje moun nan, menm lè yon moun ta ap pale anfas ou, li voye yon krache, li pa ka pèse ni twal la pou l al vin rive nan filtè a pou l pèse filtè a tou. Filtè a kenbe tout pousyè k ap vini yo, li kenbe yo. Sa vle di nòmalman. Epi lè w ap lave l tou, ou pa gen pwoblèm, ou ka lave l jan w vle. Filtè a pa gen klò a, se pa, se pa, men ki konbyen tan yon mas konsa ka dire? Yon mas konsa, sa pral depan de kantite tan w lave l. Yon mas konsa ka dire w yon mwa, ou pa gen pwoblèm. La, li ka dire w yon mwa. Li ka dire w plis ke sa toujou. Li ka dire w plis ke sa. Paske depi w lave li, nòmalman, ou repase l jan l te ye a, li vin nòmal. Men, E lè w ap mete mas la tou, paske fò moun yo konn kijan pou yo mete mas la. Moun nan gen dwa ap gade mas la, li piti konsa, epi l di mas sa p ap bouche bouch mwen pou l bouche nen m. Yeah. Lè w fin met, lè w ap met mas la, nòmalman ou mete l konsa, epi ou pase l nan zòrèy ou. Lè w fin pase l nan zòrèy ou, sa pral depan de ou menm ki lajè ou bezwen. Ou kenbe l anlè, ou kenbe l anba. Epi ou rale anlè, ou rale anba. Wè? Mwen vle bouche je w avè l, ou kapab. Ok. Konsa mas la vini. Ok. Men, youn nan kesyon m ap poze w, poukisa w vin avèk yon ide konsa menm? Mwen vin a yon ide konsa, se pa t. Paske ou pa t konn fè mas deja? Mwen pa t konn fè mas deja. Men piske gen yon pakèt lopital, yon pakèt moun k ap travay nan nursing home. Sa vle di gen moun ki ap travay nan nursing home ki vin pran mas nan men w? Tankou òdè sa a. Ok, ou gen òdè la. Yon òdè sa se yon timoun k ap travay nan lopital. Ok, sa se nan nursing home. Sa se nursing, moun k ap travay nan nursing home yo ki vin pran sa nan men w. Se yo menm ki vin avè l. A di kèlkeswa moun ki nan lopital ka rele w. Ki ka rele m. Ok, Pa gen pwoblèm. Si yo gen, yo bezwen fè 200 mas, 300 mas, 400 mas, yo pa gen pwoblèm pou yo rele m. Ok. Osito ke yo ban mwen li, yo ban m fabrik yo. Si yo pa vle ban m fabrik yo, mwen menm mwen ka achte l. Ou ka achte fabrik yo. Ya, paske mwen konn sa ki bon yo. Men a ki non sou Facebook? Èske w gen Facebook? Mwen gen Facebook. Kijan non w rele sou Facebook? Non m sou Facebook se Mackendy Pierre. Mackendy Pierre. Ya, si moun nan al sou Facebook tou, l ap wè m gen anpil mas mwen pibliye sou Facebook. Ok, non sou Facebook se Mackendy Pierre. Ya. Men Mackendy Pierre, menm wè w jèn, m te ka ba w 17 an. Bon, pa rapò m gen bab yo, ou ka ban m 17 an, men m se yon timoun 15 an. Ou se yon ti, ah, 15 an w genyen, nòmalman. Men, se yon Sa vle di ou se yon moun ki poko fòme, Mackendy? Non, m poko fòme. Ou poko fòme. Se kounye a la ou wè timoun fòme a 15 an, men. Men, ban m wè, diferan, sa e diferan moun ki gen diferan koulè yo, sa vle di chak. Diferans sa genyen, ou ka mete l de fason sou. Si w vle met fas sa, ou pa gen pwoblèm. Ou vle mete l senp, ou pa gen pwoblèm. Sa vle di lè yon moun, lè yon nès achte sa, oubyen nès la li posede sa, li vle mete l fas sa, li mete l. Li vle mete l senp, li pa gen pwoblèm. Ok. Men ou sa vle di si. Sa a toujou, li de koulè. Ou ka fè l koulè, ou ka mete l koulè sa si w vle. Fas sa devan. Ou ka mete fas sa devan si w vle. Ok, dakò. Sa pral depan de ou menm. Sa pral depan de ki abiman k sou ou tou. Men èske ou se yon moun ki fè wot kouti oubyen se. Se yon moun ki fè wot kouti. Men nan ki inivèsite? Bon, ti kesyon sa. Bon, pou m esplike w de inivèsite a, mwen pa pase nan inivèsite, men m pase nan lekòl kouti. Ou pase nan lekòl. Lekòl kouti an Ayiti, le pi souvan se pa inivèsite yo ye. Ok. Le pi souvan moun nan li ka gen yon atelye ki gen nenpòt 50, 60 moun. An se Ayiti ou aprann koud? Ya, m aprann koud. An se Ayiti ou aprann koud depi Ayiti, men èske lè w vin isi? Non, m pa vin isit touswit aprè m sot Ayiti. Mwen antre an Repiblik Dominikèn, m fè 4 an Repiblik Dominikèn. Mwen gen chòp mwen aktyèlman an Repiblik Dominikèn k ap vèse moun rad, ranje rad, fè rad. Aprè sa, m rebak Ayiti, epi mwen antre isit, paran m antre m isit. Ok. Lè m vin isit, m jije bon, fòk mwen fè yon bagay nan kominote a, non sèlman pou m fè non m ale pi lwen, epi tou pou m bay popilasyon an sèvis. An, pou bay popilasyon. Men èske w konn, bon, mwen menm, ou abiye m deja, paske m sonje ou te abiye m al nan Haitian Music Award. Men èske gen lòt atis deja ou abiye? Mwen gen anpil lòt atis mwen abiye. Mwen abiye Ti Djo. Lè w pale de Ti Djo, an Ti Djo Zeni. An Ti Djo Zeni ki fè videyo m pou kò m nan, e li menm? Ok, misye e nèg Jakmèl li ye. An kostim Ti Djo te fè videyo a, se ou menm ki te abiye Ti Djo? Se mwen menm avèk Gason Kouti. Ok. Anpil moun ka konn Gason Kouti. Ki Gason Kouti a, ki kote sa l fè menm? Gason Kouti se yon fashionnier tou, li fè rad, li ekspoze yo. Men èske ou koud rad maryaj? Paske mwen, jan rad maryaj difisil. Kèlkanswa rad maryaj. Kouman m te ka rele w? Si ou pa vin avè l, li p ap fèt. Men depi ou vin avè l, l ap fèt. Men èske m te ka rele w tayè inivèsèl? Taye inivèsèl? Non, non, e pa, non, e pa, non, bon m ba w byen. Men misye ap fè m ri. Non, e pa ri. Non, èske m te ka rele w? Èske li pa yon blag? Non, li pa blag. Si m ka rele w Taye inivèsèl. Non, ou pa ka rele m tayè, ou rele m tayè inivèsèl. Tayè inivèsèl. Mezanmi, rele. Konpe m sou òdè a tou, paske m gen anpil travay m ap fè la. Ok, ban m gade pou mwen jan w ap travay, paske li vrèman enpòtan. Paske m gen yon nurse ki ban m fè yon seri travay la. Vin avè w. Nan nursing home. Vin avè w. Ya. Pral vin pran tout sa yo nan men m la. W ap travay kounye a la pou lopital? Ya. Kounye a la m oblije travay pou lopital la. Paske nan bagay sa, jan viris sa ap pwopaje la, ou pa ka rete jwe avèk sante moun yo. Ke m vrèman kontan, m vrèman kontan. Jodi a m santi m rejwi. Mwen wè ke nòmalman, menm jan n ap gade Endyen yo t ap defann yo, sa s on bagay ki ta sipoze nan tout news. E sa n ap di a? E sa n ap di a? S on bagay ki ta sipoze nan tout news pou w ap gade jèn ayisyen yo gentan achte filtè. Ban m gade jan sa ap fèt. Ou wè li pran de twal sa l met ansanm. Li pran sa. Kounye a sa elastik la l ap mete. L ap mete elastik la. Kounye a l ap koud li. An n gade byen. L ap koud li. L ap koud li, yeah. N gade byen. Jodi a, li vrèman enpòtan. E se sa n bezwen nan kominote a. E sa n ap chache nan kominote a. Se sa n bezwen. Ou konprann sa m vle di w la? Yon, ok, m gade byen. Epi nou pral pran lòt branch elastik la. Ok, li pran lòt branch elastik la. La. Pase l. Li pase l yon lòt jan. Cho pou l pa tonbe. Chak moun gen bagay pa yo konn fè, mwen m pa ka fè sa. Se pou pale, ou rele m vin pale, m ap pale. But men sa, m pa ka fè l. Ok. Kounye a, n ap gade byen kijan yo fè yon mas. Li detire l. Lè nou rive la a, nou oblije ba l yon pwen. Li ba yon pwen. Paske nou pral kite yon espas. Lè n fin koud mas la nèt, pou nou vire l. Pou ka mete filtè a? Non sèlman nou pral mete filtè a, epi pou nou vire mas la landwat, paske aktyèlman la e lanvè l ye. Jan w ap koud li la, se lanvè w ap koud li la. Ya, lanvè. Pa sipoze kite kouti parèt pa deyò. Ok. Men nan moman la tou, nan ki djòb m ka jwenn mwen menm? Paske m pa gen djòb kounye a tou. Djòb ou ka jwenn, ou ka rete la, ou ka pale avèk pèp la, fè pèp la konnen kote l ap jwenn mas la. Ah, m gentan ap touche la tou wi. Ya, oh bon. E m djobe le pèp. Le pèp, je suis djobé. Pa gen pwoblèm pou touche. Je suis djobé. Paske pa gen ekri nan peyi a. Kote tout moun pa gen djòb kounya la. Wadoudou rele pran mas wa, Tiolo mande, oh, Tiolo ma, Tiolo pran fanm mwen deja. Non. Tiolo ou ka rele wi, fò n sove vi w. Bon, petèt Tiolo ka vin la deja, l pa konn kote l vin ye. Ah, Tiolo ka vin la deja. Li pran madanm mwen. Talè a m lanse yon, m ap bat li wi. Bon, e bon, Èske se Tiolo ki. Ki pran madanm mwen. Ok. Si se Tiolo, Tiolo pase la deja, men l pa konn kote l rive a. Paske m te wè li. Yeah. Yeah, degaje nou. E degaje nou, tout moun. Tout moun, e, bon m gade, ban m fè travay la byen. Se mas la k ap fèt pou Mas la k ap fèt la. E mas la. Yep. Ok. Wè. Mas sa yo pou lopital y ap fè yo la. Y ap prepare yo pou lopital. Epi filtè a, nou pa ka bliye filtè a. Kounye a, li pran filtè a. Lè sa fini, yo mete filtè a. Se filtè a, e li k manman penba, pa gen show off ladan l. Yo mete filtè a. Men tout, jis kounye a la, mas la devan dèyè. Mas la koud devan dèyè. Lanvè. Non, lanvè, ok, lanvè. Yep. Yeah, mas la koud lanvè la. Jis kounye a la, y ap mete filtè. Sa vle di bagay ki pou pwoteje w. Whatever sa k ap fèt la nòmalman, pou w kapab wè kijan w kapab jere sa. Depi mas la pa gen filtè. Depi mas la pa gen filtè, li pa bon. Yeah, se yon risk li ye. Fòk li gen filtè. Jis kounye a la, nou gen 27, talè m te wè l 30, l ap monte tanzantan, pataje l pou nou wè kijan jèn parèy nou yo ki gen talan, ki sot ann Ayiti, jodi a la, y ap fè mas kote lopital ap voye pran, anpil lòt konpayi ap voye pran, gen moun ki gen magazen k ap vin pran nan men yo pou y al revann. Sa, waw, sa, ann bat yon bravo pou sa ki bon. Ann bat yon, kounye a la, ban m gade jan w ap vire mas la. Li te lanvè kounye a. Ok. Kounye a l vire mas la. Kounye a m pral vire mas la nan dwat. Si ta gon bòs tayè k ap gade la tou ki pa konn fè mas. Sa vle di nòmalman li ka vin aprann fè mas. Avèk videyo sa l ka konn fè mas, epi si l ta vle tou l ka rele epi n ka ba l plis esplikasyon. Kijan l ka fè yon mas. Sa vle di pa gen, pa gen. Se vi moun nou vle sove. Se vi moun nou vle sove. Pa gon kesyon de egoyis. Pa gon kesyon de lajan n vle fè tou, se vi moun nou vle sove. Paske jan bagay lan ye la, pa gen pwoteje tèt ou epi kite lòt moun nan konsa. Yeah. Kounye a la m mèt di w mas la prèske fini. Mas la prèske fini. Sa k fè l pa fini la? Ti kote nou te kite pou n te vire l landwat la. Landwat la, kounye a nou pa ka kite l ouvri. Yeah. Fò nou ba l yon ti kout machin tou piti. Ok, dakò. Pou n fèmen li. Aprè sa. Rele kounye a, nou ka rele pou n pran mas pa nou an. Lè n fin fèmen l, nou pa ka kite mas la konsa toujou. Paske, non sèlman, lè moun nan jwenn mas la, li pa nan bezwen, li pa menm bezwen lave l pou l mete. Yeah, kounye a. Nou gen fè sa a ki tou konekte. Yeah, fè a konekte. Epi, kèlkanswa mikwòb twal sa ta di l gen ladan l, avèk chalè fè sa, tout nèt ale. Ok, kounye a, fè a pral, li pral detwi, ok. Nou pral detwi kèlkanswa mikwòb li te gen ladan l la, depi nan li pase l sou li, li detwi, nou repase rad la. Nou repase li. Pa gen mikwòb ankò ladan. Ou konnen gen anpil fanm ki pa konn pase? Gen anpil fanm ki pa konn pase. Ou konn sa m vle di w la? Men nonm mas la non. Yo rele w nonm mas la. Ok, nonm mas la. Se nonm mas la. Nonm mas la. Kounye a mas sa w prepare la, sa e pou lopital. Moun Pou lopital. Pou lopital. Sa yo, òdè sa yo gentan peye deja. Ya. Ok. K ap travay nan lopital. Yeah. Anpil ladan yo tou se donation yo ye. Ah, donation. Yeah. Ok, dakò. Sa vle di yon moun ki gen yon òganizasyon ou ka rele vin achte. E tank ou achte pi gwo, ou gen plis discount. Tank ou achte pi gwo, ou gen plis discount. Aktyèlman la, mas la fin fèt. Mas la fin fèt. Men nou pa ka annik fin fè mas la anpi pou n lage l atè oubyen nan yon sachè, nan pousyè. Nou oblije. Atis yo, nou ka fè ti zèv sa, rele, ou menm ki se yon atis, nòmalman, rele pou achte pou fanatik ou yo. Paske se pi youn nan pi gwo kado w ka bay yon fanatik. Pa vin mande, nou tout pa vin mande m mas la non. Nou tout pa vin mande m mas la. Epi la, mas la prè. Depi moun nan vini nan pòt la la, senpleman, li gentan gen mas. Men si yon moun, ou di inite a se 10 dola, e pa vre? Inite a 10 dola, men se lè moun nan vini, paske pafwa, moun nan gen dwa vini, li pran bann. Li nan yon sitiyasyon, ou pa ka. Ou pa ka kite l ale. Sa vle di menm lè moun nan gen dwa. Lesansyèl la se rele. Depi, lesansyèl la se rele. Rele epi vini. Rele vini pou ka gen mas ou, paske menm lè l ka pri a, depi fòk yo sove vi. Mezanmi, nou tande anpil moun ap mouri, anpil moun ap mouri. Si n ap viv on, se, gade n ap pèdi apèl yo wi. Gen anpil anpil moun k ap rele la. Yeah, nou pèdi apèl. Rele kounya, rele. N ap rele tout moun back. Tout moun ki te rele n ap rele yo back. Ou ka kontinye rele. Men yon moun, bon. Men yon moun k ap rele la toujou. Ok, se moun k ap rele toujou, nòmalman. Epi pou n wè kijan n kapab avanse. E nòmalman, sa ki vin gen, n ap gade, jodi a nou rive yon kote nou wè jèn ayisyèn, jèn ayisyen k ap fè mas. Ni se an kreyòl n ap aprann yo, an kreyòl, n ap gade kijan bagay yo ap fèt, n ap wè kijan talan ye, kote nòmalman mas la pa just fèt a twal la sèlman, kote yo mete filtè, men filtè, yo gen filtè yo la, yo mete filtè yo la, e nou gen mesye sa li menm l ap travay pou l prepare pli pou l bay mas la fòm, sa se travay sa li fè, se travay sa, e youn nan bagay nèg yo di, nèg yo di konsa, si ou menm ou ta konn koud, si ou menm ou konn koud, E pandan w konn koud la, ou pa konn fè mas, ou ka gade videyo sa m t ap montre pandan an dirèk, ou t ap gade kijan yo t ap fè yon mas. E si w ta bezwen plis eksplikasyon, ou ka rele paske priyorite yo se pa lajan, priyorite yo bezwen sove dè vi moun ki an danje. Paske nou vin rive yon kote, se yon kesyon de tèt ansanm, se yon kesyon pou n wè kijan nòmalman nou tout kapab met tèt nou ansanm. Kach nen? Ok. Sa vle di w ap wè moun yo kòmanse deplase la, y ap vin dèyè kach nen yo. Se konsa bagay la ye. E ou pran kredi kat? Non, ou ka fè Cash App oubyen Zelle. Cash App, Zelle. Oubyen ou ka rete nan kredi. Yeah. Yeah, mezanmi, pou le moman, si w mwen gen anpil, hein? L ap tounen. Si, pou le moman, mezanmi, si n ap vin achte, paske nou wè moun yo kòmanse ap vin achte kach nen yo la. Sa ki enpòtan, ou ka bay li sou Cash App, ou ka fè l sou Zelle, men nòmalman, ou konnen ti biznis lan ap grandi, ou konn sa m vle di w la, epi pou n ta fè pwosès yo kounye a tout bank, on ti jan tout bagay yo, on ti jan tèt chaje, e se konsa bagay yo ye, e di, e Mackenzie wi, Mackenzie, Mackenzie, yeah, epi se konsa, e degaje nou, vin pran kach nen nou la, kach nen an li vrèman enpòtan, pwoteje vi a, hein. Ou gentan pran paw la deja. Ah mezanmi. Yeah, e sa ki vin genyen. Bagay yo se konsa. Wi. Degaje nou. Degaje nou. Moun y ap rele, rele, yo rele, epi pou nou wè, e gen pou tout nasyon, ou menm ki se brezilyen, ou bezwen kach nen paw la prann, ou menm ki se pòtoriken, ou bezwen kach nen paw la prann, ou menm ki se jomeken, ou bezwen kach nen paw la prann, tout moun nèt, li degaje nou la, vin pran kach nen an, pou n kapab sove dè vi, pou paske sa ki se yon priyorite pou nou. Ok, men moun nan vin pran kach nen an. E ki, ou bezwen sa k a drapo ayisyen oubyen? Hein? Ok, ok, bay mesye sa yon kach nen ki vin dèyè yon kach nen. Wi, se jan mesaj la pase. Hein? Li mande resi. Ban m nimewo telefòn ou pou yo voye mesaj ba ou. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. 954 668 668 8388. 18, 13, 98. 954 661. Ok, m ap pote l pou ou, m ap rele w. 66, ou mete l byen pou w ba li. 61? Yeah. Ankò? 13. 13 88. Ok. Di mwen gen anpil nimewo, ok. Ou gentan voye l ale? Yeah, voye mesaj la pou li, paske sa ki enpòtan. E nòmalman, n ap gade bagay yo la, e n ap balanse, moun yo ap vin achte imedyatman. W ap voye mesaj la ale? Yeah. Ok. Bon, mezanmi, e sa ki vini genyen, telefòn nan se, ou ka bay telefòn nan avèk nou? Telefòn nan se 561 598 32 40. 561 598 32 40. Yeah. Se sa. Nenpòt sa ou bezwen fè. Nenpòt sa. Ou bezwen fè alterasyon, ou bezwen bay fè rad kostim pa w la, pou marye, pou al nan yon batèm, yon gradyasyon, pou al preche, rele l nan nimewo sa a. Ok, mwen Pascal e Janac di konsa, moun nan chita ap pale ou mande l enfòmasyon. Ok. Ou reba li ankò, Janac bezwen wè figi w byen. Oh, 561 598 32 40. Mackenzie. Wi. Ok. Se bon.